E kite Trump ale pou wè. Pou wè nan 10 an, se demokrat ki pran peyi sa, pou wè si Ayisyen, si Ayiti ap ret yon moun ankò. Anrejistre sa n ap bezwen. Anrejistre sa n ap bezwen. E Trump wi k fè ret Ayiti toujou la, ret Ayisyen an Ayiti toujou. E m garanti w, m te prevwa sa. Si Trump pa t moute, Biden ta pral met avyon pou nou gratis la pou moun jis moute pran avyon vin Lèzetazini wi. Yo lè pa konprann. E jodi a telefòn nan ap dichaje, m fè yon chajè paske m gen yon bagay enpòtan m pral pale la. Bro! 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 Gen chajè nan machin nan ban mwen. Chajè a, chajè iPhone nan. E m pral di nou sa k pi enpòtan an la a. Ayisyen toujou nan esklavaj. Men nou nan yon esklavaj modèn. Paske mond lan modènize. Nan men kiyès kle a ye? A chajè iPhone nan. Ok? Nou nan yon esklavaj modèn. Paske lontan, yo te konn transfere nou pa bato. Mwayen transpò a lontan, se bato li te konn ye. E yo te konn peye pou nou, pou yo transpòte nou. Men jodi a menm, e nou peye pwòp kòb nou pou nou fè esklavaj. Nou peye pwòp kòb nou nan de foure 500 dola, 600 dola. Yo foure nou, nou tout nan ti machin, nan boudon machin, repiblik, e sou fwontyè a, pou yo rantre ansanm avè nou. E lè w vini kounya, ou vin travay di, ok, w ap fè 10 dola pa jou, w ap fè 20 dola pa jou, ou fè 12 èdtan, 13 èdtan ap travay, ok, kounya ou peye pou fè esklavaj. Lè yo fin itilize w Repiblik Dominikèn, yo bezwen al fè esklav kounya o Meksik, ou peye biyè w ankò, ok, ou peye biyè w, lè yo fin itilize w Meksik, yo voye w al fè esklavaj la Tiki. E chak tan w fin fè peyi sa yo, chak tan yo bezwen peyi a nan nivo ke yo bezwen nan. Chak tan yo bezwen peyi a nan nivo ke yo bezwen nan, yo fout ou deyò. Ou fin fè Repiblik Dominikèn bèl, Punta Cana, pil building, pil bon mansion, tout bagay yo fèl, epi yo transpòte w Tiki. Ou fin fè Tiki bèl. Ou fin fè Tiki bèl, kou fin fè Tiki bèl, kounya Tiki di w, Tiki di w ke l pa bezwen. Pandan se yo ki te envite w. Gad yon bagay pou wè. Yo envite w Chili. Depi w parèt, yo pa janm ba w rezidans. Yo kenbe w a yon papye travay. Yo envite w Lèzetazini, yo kenbe w sou yon TPS. Yo kenbe w sou yon Biden, yo pa janm ba w rezidans. Ok? Yo envite w Tiki, yo pa janm ba w rezidans pèmanan. Ok? Paske yo kenbe w sou travay. Paske si yo ba w rezidans pèmanan, ou vin gen dwa menm jan ak tout moun kounye a. Men, si se yon papye ke yo ba ou, lè l perime, yo di w yo p ap renouvle l ankò, kontra w fini, ou fin bourike, ou fin fè esklavaj, retounen lakay ou. Men si n te gen yon politisyen ki pa t wè tèt li, ki te renmen Ayiti vre, m panse bagay sa t ap chanje. Men kòman l t ap fè chanje jan m sot ba a pèp sòt sa a, lè w renmen l, w ap batay pou li, li panse se rayi w rayi l. Tonnè boule m ansanm se pa tout prezidan yo k vini ki te vin avèk movèz entansyon. Paske lè yon prezidan nan palè a, ou di mwens non prezidan la, lè l wè achte balon an se li k ap bon pou Ayiti. Pandan l nan reyinyon konsa, l ap di oke, ban m achte balon an se li k ap bon pou Ayiti epi ou tande demen w tande Radyo Karayib ap di konsa balon sa gen kansè ladan l, pa al nan balon an, paske boujwa peye l pou l bòykote sa prezidan an di a. Epi pandan prezidan vin nan yon lòt bagay, menm boujwa sa l peye Don Kato, Don Kato annik parèt epi l chire sa prezidan di a, pwojè de lwa ki di konsa, fòk timoun al lekòl, depi timoun ap fimen sigarèt a 5 an, n ap pran n nan men paran l, n ap epi Don Kato annik vini epi l chire l. Men prezidan sa, tout bon bagay li wè l vin ansanm avè l, li wè gon gwoup moun ki kont li e l pa gen pouvwa pou l depase sa gwoup moun sa yo ap di a, l pa gen pouvwa pou l fout gwoup moun sa yo nan prizon. Kisa li oblije fè? Li oblije nève, li oblije fache, Li oblije di l p ap ka ede ankò, l pa gen anyen l ka. Epi sa k pi dwòl la ankò, lè prezidan an konprann Don Kato fè sa, li panse pèp la ta ansanm a prezidan an pou l di non monchè, Don Kato kòman w fè? Epi pèp la pran lari. Pèp la kounye a nan bouda kiyès l ale? Se nan bouda Don Kato l ale, l al bat bravo pou Don Kato. M kontan paske w chire papye ki ta pral pèmèt mwen al lekòl. M kontan paske w chire papye ki ta pral pèmèt Dimitri Vorbe li sipoze bay kouran nan peyi a. M kontan paske w chire. Men lè yon prezidan ap gade bagay sa a, efò l konnen l fè pou l fè yon pwojè de lwa konsa, paske l vwayaje nan lemond antye, li wè kòman peyi a ap fonksyone, li wè Don Kato vini l fè sa nan figi nou la a, epi l wè pèp la kanpe se Don Kato y ap sipòte. Kisa w di prezidan sa a? Pran tout kòb ki genyen paske pèp sa a pa moun, se pa yon pèp ki panse avèk tèt li, se a bouda l ke l panse, pran tout kòb ke w genyen, remete l Repiblik Dominikèn, remete l Kanada, mete l Lafrans, mete l nan nenpòt peyi a, kite pèp la nan fucking soufrans, li se yon pèp ki renmen soufrans. Moun pa ka ede Ayiti menn. Paske Ayiti gen twòp moun sòt. E mwen di w sa se fini. Moun pa ka ede Ayiti. Si w bezwen Ayisyen renmen w, trete l tankou bèt. Si w bezwen Ayisyen rayi w, trete l tankou moun. Tande m se mwen k ap pale. Si w bezwen Ayisyen renmen w, trete l tankou bèt. Si w bezwen Ayisyen rayi w, trete l tankou moun. Paske Yo pa abitye avèk tretman moun nan. Gade, yon pèp ki pa leve pou l goumen pou kouran lakay li. Paske pa gon peyi m pase an 2026 la la, m wè moun nan blakawout. Yon pèp ki pa leve pou pitit li al lekòl. Pandan ke li leve pou l al nan kanaval. Tande sa m di w. Tande sa m di w. On pèp ki pa leve pou pitit li al etidye. Li pa fè manifestasyon pou pitit li al etidye. Li pa fè manifestasyon pou lekòl ouvri. Ou gon bagay ke w pa konprann. Ou genlè pa konprann. Ayiti yo di w Ayiti gen ensekirite. E m te di nou sa. Ensekirite Ayiti a li pa pou de bagay. Li pa pou kanaval, nan kanaval ou pa janm jwenn yon moun kidnape, ou pa janm jwenn yon moun mouri. Men Ariana sot montre nou l la. Pa gon moun ki vin a cha blende, pa gon moun ki vin a jile pa bal, e lapli, pa gon moun ki kidnape, pa gon moun ki mouri. Sa vle di, pwoblèm nan pa tèlman gwo an Ayiti. Tande jan m sot pa byen. Pa gon moun ki kidnape. Pa gon moun ki met jilè pa bal. Pa gon machin blende ki te nan lari a. Men gade minis sante a ta pral ouvri lopital jeneral. Bal fè kenken. Jiska prezan la lopital jeneral fèmen. Men lopital jeneral nou pat ba minis lan chans pou l ouvri a. Kiyès ki konn al ladann? Pòv dènye degre. Men se pèp la kanpe pou l di Krisla ouvè stad la. Ou tande pèp la kanpe pou l di ouvri plato santral. Ou tande pèp la kanpe pou l di ouvri lopital. Ou tande pèp la ap batay pou sa? Ou tande nèg yo di w, yo, bro, yo, Defwa m ap di chak moun. Si sa pa mouri la nou gen chans. Chaj. Chaj sa pa bon sanble. Kòm fè bliye chajè mwen menn. Ah, bon. Chajè sa bon. Ok, bon bagay. Chajè sa bon. Ok, ann avanse ansanm avè m. Chajè sa bon. Mete yon ti chaj konsa la. Epi sa menm, w frape konsa. Ann avanse, jan tout bagay ap pale. Tande m byen. Bon bagay. Bon bagay. Ok. Kay sa gen twòp limyè ladan l. Ban m gade m wè omwen si gen m ka tiye la. Omwen pou m ka konprann kòman m ka bagay. Ok. Èske w janm tande pèp sa a kanpe pou l mande pou lopital ouvri? Ou gon bagay ou pa konprann. Ou gon bagay ou pa konprann. Ou pa tande yon bal tire nan bagay Ariana pandan tout pèp la deyò. Tande byen. Men m pa wè ki rezilta sa bay. Sa fini jodi a. Bagay Ariana fini. E mwen ki di w sa. Afriken yo ale, li fini. E mwen ki di w sa. Janm sot pa di w sa. Tande byen. Afriken yo ale, bagay Ariana fini. Men kounye a, yon minis sante ta pral ouvri lopital jeneral pou nou. Pou pitit pòv ka al lopital. Pou gen moun la, kansè ap manje yo la, ki pa ka al lopital. Tande m byen, gen moun la, ki gon ti maladi tou piti ki te ka trete l, li mouri pou sa. Paske pa gen lopital. Ok? Gen moun la, ki te ka nan pozisyon nan lavi l, pou l te gen chans pou l viv, pa gen lopital. Men, yon moun ki te panse pou nou, yon moun ki te vle Ayiti, yon moun ki te vle lopital louvri. Minis sante a di, li pral kòmanse ouvri tout lopital yo nèt. Nèg Viv Ansanm yo vide bal sou lopital la, epi yo revoke minis lan. Ou konprann oswa ou pa konprann? Ou konprann oswa ou pa konprann? Bandi vide bal. Men m pa wè live TikTok ki te konn ap di konsa, mesye nou mechan, bandi nou mechan, fòk lopital la ouvri, fòk tèl bagay ouvri, fòk tèl bagay ouvri. M pa wè sa. M pa wè sa. Kounye a y ap mande w pou èpòt ouvri. Ki moun ki ka vwayaje? Pèp la ka vwayaje, bann moun sòt. Pèp la ka vwayaje? Hein? Lè èpòt la ouvri a, pou kiyès? Ban m poze nou yon kesyon. Lè èpòt la ouvri a, pou kiyès? Pou kiyès ke n bezwen èpòt la ouvri? Pa yon anbasad ki ouvri, omwen n te ka di konsa, bon al pran chans ou pou al chache yon viza. E pa gon moun ki gen, ki pa gon enterè an Ayiti, ki yon dyaspora k ap antre an Ayiti. Pa gon moun ki pa gen enterè an Ayiti k ap antre an Ayiti. Men lè n ap mande èpòt la ouvri a pou kisa? Anpil nan nou se nan Biden ke n ye. Biden ekspire nan mouda nou. Nou pa ka antre an Ayiti. Men n ap mande pou fo bagay. Sa pou n mande jodi a la, se pou n mande pou lopital yo kòmanse ouvri. E pou n mande minis sante sa yo te revoke a fò l fucking tounen, fò l jwenn pozisyon l pou l tounen, paske li te gon bon objektif pou nou. Li te gon bon vizyon pou nou. Ouvri èpòt la ki moun k ap pati? Èske w gen viza? Gen anbasad ki ouvri? Gen anbasad ki ouvri? Ki moun k ap vwayaje? Pitit malerèz gen viza? Pitit malerèz ka vwayaje? Lè anbasad la ouvri a, dat èpòt la te ouvri, sa l te itil nou? Sa n te fè? Se boujwa k ap toujou pral vwayaje. Ok? Se boujwa k ap toujou pral vwayaje. Se èpòt la poko preyokipasyon nou. Wi fò èpòt la ouvri. Men èpòt la poko premye bagay ke nou bezwen kounye a. Nou bezwen lopital yo pou yo ouvri. Nou bezwen wout yo pou yo ouvri. Lè sa a, Machann nan k sot Plato Santral la ansanm avèk bagay la l fè 6 mwa ap plante a, l ap gen chans pou l vin jwenn ni, pou l vin vann ni Kwadèboukè. L ap gen chans pou l vin vann ni Petyonvil, pou l fè kòb, pou pitit li ka yon janm sot ba demen. Pòv pa ka vwayaje. Èpòt la sipoze ouvri, men l poko preyokipasyon premyè peyi Dayiti. Ok, men l poko preyokipasyon premyè peyi Dayiti. Se wout Jakmèl la n bezwen ouvri. Pou yo sispann fè kòb bato sou nou. Pou gran nèg sispann fè kòb bato sou nou. Pou Kawoli sispann fè kòb bato sou nou. Lè sa a, pitit machann chabon an ka soti, kèlkeswa kote l soti a, pou l fè wout nan zòn bò Krisla, pou l fè wout pou l al kote pou l vle. Se zòn yo n bezwen pou debloke dabò. Men kounya, nèg yo pap debloke wout yo si nèg yo pa santi ke nou vle ansanm avè yo. E mwen menm mwen prè. Lanmò 100 jou di ke li bezwen lapè, li vle lapè, li pa ka tann pou lapè a vini. Premye sa l gen pou l fè pou l montre nou ke l vle lapè vre. Se Plato Santral pou l rantre nèg li yo. E kounya, gon pretèks m toujou kap tande kap pran. Se brigad, brigad di, se bandi, bandi di. Se bandi yo ki gen fado a. Ok? Se bandi a ki, e bandi yo ki gen fado a pou yo kanpe pou yo di ke wi, moun ke yo gen Plato Santral yo, yo prè pou yo retire yo. Epi lè sa a, Nèg yo pral tande jan Janmsotba pral pale sou entènèt la. Lè sa, m pa kwè tou. Misye di, ki kote ou kanpe ou? Mwen menm m kanpe nan bò Ayiti a, frè. M pa gen bò, e bò Ayiti a sèlman k bò m. Ou konn sa m di w? M pa gen bò, e bò Ayiti a sèlman k bò m. E dè ke misye kanpe, misye fè videyo sa a, e l moutre vre nèg li yo prè pou yo rantre nan baz yo. Nèg brigad yo pap ka kenbe konpa sa a avèk pèp ayisyen kounya. Men toutan se nan bouch nèg ap vini ap kanpe nan live ap di yo vle lapè pandan ke moun ou ap bay moun plato santral bal ok moun ou ap bay moun plato santral bal pa gen pyès lapè ke wap chache vre se yon pèp ke wap kaka paske se yon pèp sòt nenpòt sa moun di yo kwè. Ayiti pa bezwen moun kap pale nan bouch kounya Ayiti bezwen moun ki pou fè aksyon. Ayiti pa bezwen moun kap pale nan bouch. Ayiti pa bezwen moun kap mande lapè nan bouch, lapè pa fèt nan bouch. E avèk aksyon la lapè fèt. Kòmanse pran moun ou yo, retire yo Plato Santral, lè sa, Janmsotba ap tounen la, Janmsotba ap pale, moun ap kanpe, moun ap bagay, nou ap retire inite nou yo nan lòt kote ankò, lè sa pèp la kounya ap kòmanse pran konfyans paske pèp la gon pwoblèm konfyans ansanm a Viv Ansanm. Pèp la gon pwoblèm konfyans ansanm a Viv Ansanm. Pase nou fè l deja. Krisla met vwa deyò. Entèl met vwa deyò. Ent Babekyou met vwa deyò. Tout Viv Ansanm nèt met vwa deyò sou WhatsApp nou tout te konn tande l. Epi demen ou tande kidnapin fèt pi rèd. Nou bay pèp la plizyè pwomès deja. Nou bay pèp la plizyè bèl pawòl deja. Pèp la se nan aksyon l vle wè kounye a. E fè aksyon pou nou wè, mwen menm si m p ap kanpe ankò. E toutan pa gen aksyon k fèt, pa gen bèl pawòl k ap pase sou TikTok. E mwen k di l se fini. Toutan pa gen aksyon k fèt, pa gen bèl pawòl k ap pase sou TikTok. Paske moun Plato Santral pa t fè moun nèg sa yo anyen. Moun Plato Santral pa t fè nèg sa yo anyen. E toutan pa gen aksyon k fèt, pa gen bèl pawòl k ap pase sou TikTok. Se voye nèg yo voye lanmò 100 jou devan pou l vin kaka pèp la. E mwen k di l se fini. Paske m te toujou ap di se misye k pa vle fè lapè. Se misye k pa vle fè lapè. Ebyen nèg yo voye misye kounya pou l vin pale de lapè. Si misye vle fè lapè, e pou misye retire moun yo Plato Santral. E lè l retire moun yo, w ap wè mwen menm m ap vin ak diskou m ap chanje. E m tande brigad, nèg brigad, nèg brigad p ap ka kenbe konpa sa a. E mwen k di l se fini. Paske pèp la bezwen viv. Pèp la bezwen libète. Pèp la bezwen yon chanjman. Yon pèp k ap soufri konsa. E de jou an jou, Ayiti ap vin pi mal. Paske peyi se pepinyè ki fè peyi. Ayiti pa gen pepinyè jodi a. Tout pepinyè yo, se foto toutouni yo k ap pran lari maten, midi, swa. E son bagay ki pral twomatize timoun sa pou jiskaske Jezi Kris vini. Pou jis lè l gran. Paske l konnen foto toutouni l nan lari, tout moun wè l toutouni deja. Ayiti bezwen lopital ouvri jodi a la. E sa Ayiti bezwen. Ok? Ayiti bezwen lopital ouvri jodi a la. Ayiti bezwen kouran. Ayiti bezwen Repiblik Dominikèn respekte nou. E tonnè boule m bagay sa yo se bagay ki fasil ke yo ye avèk pèp. Pase boujwa yo pè nou. Nou jis pa konn ki, ban m di w, nou jis pa konn ki valè pèp genyen, nou jis pa konn ki fòs pèp genyen. Boujwa yo pè nou kon chat. Politisyen yo pè nou kon chat. Paske yo konn kisa nou fè deja e yo konn kisa nou ka fè. Misye di, eske ou vle nouvo Ayiti? 200 pousan men. Son Ayisyen m ye bro. Ou genlè pa konprann son Ayisyen m ye. Ou genlè pa wè m fristre menm jan ak tout moun. Son Ayisyen m ye bro. Al mande nenpòt moun ki konnen m. Lè peyi a te bon, nan yon mwa se 5, 6 fwa m konn al Ayiti wi. Al mande nenpòt moun ki konnen m pou wè si se manti m ap ba w. Ou di mwen si w ap travay nan èpòt la, ou gen moun ou k ap travay nan èpòt la, fè bay non m pou wè konbyen fwa m antre an Ayiti. Lè Ayiti te bon. Chak vandredi m an Ayiti wi frè, lè Ayiti te bon wi menn. M al jwe foutbòl wi. Misye pa konprann anyen nan anyen menn. Ban m pran 2 moun koun, ban m pran 2 moun kounya pou 2 kesyon paske fò m ale. Janm ka negosye avè l. Paske nou menm, nèg yo konn kisa pèp la bezwen deja. Pèp la bezwen lapè, pèp la bezwen pou debloke pou pitit li al lekòl, pou manman l ka al vann, pou peye lekòl li. Men kisa misye bezwen kounya? Kisa nèg Viv Ansanm yo bezwen kounya? Nèg yo, m gen enpresyon nèg yo pa menm konn sa yo bezwen. Son gwo, ban m di w, anvan gon negosyasyon, fòk tou 2 pati yo konn kisa ke yo bezwen. Si tou 2 pati yo pa konn kisa ke yo bezwen, pap janm gen negosyasyon. E menm lè ta gen negosyasyon, negosyasyon pap janm pran fen. Misye di, gen yon nèg ki di li di sa l bezwen. An m pran misye pou misye di kisa l bezwen. An m pran misye. An m pran misye. E mwen di li di kisa l bezwen. E menm bon demand pou ou. Misye pa moute. Sa vle di, si nou pa konn kisa nèg la bezwen, pap janm gon lapè. E si misye bezwen yon bagay, fò pèp la konnen pou pèp la konn si l ka bay li a, si l pa ka bay li. E, m tande nan bouch lanmò 100 jou jodi a, li di ke l bezwen lapè. Si misye bezwen lapè, fò misye kòmanse montre ke l bezwen lapè vre. Ok? Fòk misye kòmanse montre ke, e m di sa live. Depi misye fè moun Plato Santral yo tounen lakay yo. Depi misye fè moun Plato Santral yo tounen lakay yo. Epi pou l kanpe pou l fè yon videyo pou l di ke e pa blòf tounen non. E nou fyè pou n ap pale de Desalin, Desalin, depi lè Jezi Kris te skout Desalin t ap chache lavi pou nou. Desalin pa la ankò kounya. Kounya se Gabo k la, se Janmsotba k la, se pitit ou k la. Men podyab men, m pral di yon bagay men, l ap fè moun mal paske lè Janmsotba pale. Nou pa t janm lib. Desalin te kase chenn nan nan pye nou, li kase l nan senti nou. Men misye pa t gen pouvwa pou l te kase chenn nan nan sèvo nou. Sèvo pèp ayisyen toujou mare la jodi a la. Chenn nan pa nan pye nou ankò paske n al kote nou vle. Chenn nan pa nan ponyèt nou ankò paske nou rale zam sou nenpòt moun ke n vle. Men chèn nan toujou nan sèvo nou, gade pou nou wè si n ka panse jan nou vle. Se blan k panse pou nou, se dominiken k ba nou sa pou l manje. Ok? Epi kounya, yo vin mete yon bagay lakay nou, akoz de entènèt, yo vin montre nou kòman lavi bèl, yo fè nou ap antre Lèzetazini.